ravisseurs yo pou yo libere doktè Bittar. Mwen, mwen se Duclair Fernando, tout moun konnen. Mwen se reprezantan sektè demokratik la oprè de lopital Bernard Meuze. Sela vle di ke lè gon moun ki pran bal nan manifestasyon, se Bernard Meuze nou al avè l. Kèlkeswa moun ki viktim yo, se Bernard Meuze ki ban nou swen. Sela vle di ke le sektè demokratik, nou menm nou kwè nan sa k rele lavi. Se poutèt sa nou mande, nou mande ankò yon fwa avèk les ravisseurs pou yo libere doktè Bittar. Paske nou di popilasyon an pral pran lari. Paske nou pa ka kite kowonaviris la, kite y ap asasine de seri de moun k ap ban nou sèvis nan peyi a. Nou pa ka kite kowonaviris la e fè nou rete anndan lakay nou pandan y ap kidnape pitit peyi a. Y ap kidnape moun k ap bay peyi a sèvis. Y ap kidnape moun k ap bay larepiblik sèvis. Ebyen, nou menm nou di ke nou pral defye sa jodi a, nou pral pran lari a an tèm de, an siy de solidarite avèk doktè Bittar. Nou pral mande pou yo libere doktè Bittar sou lechan san kondisyon. E nou di kèlkeswa militan kote w kanpe, kote w ye, rejwenn nou Kafou Aryopò. Rejwenn nou, nou mande Jan Mari, rejwenn nou Kafou Aryopò pou n al pote flanbo batay la paske nou di jounen jodi a se inakseptab. Se inakseptab dans ce pays. Paske nou di nan moman nou ye la, nou gen yon pwoblèm sante, epi y ap kidnape doktè. Se inakseptab. E talè a, talè a m t ap pale avèk les personnels de l'hôpital Bernard Meuze. Yo di m ke lopital la fèmen. Ebyen, lopital la fèmen, jisteman, donk lopital la fèmen. Lopital la fèmen. E talè a la, m sot jwenn le frère de Bittar, l'autre frère de Bittar, m t ap pale avè l. Se douloureux, c'est la peine. Ale di misye pa menm ka pale ansanm avè m menm tèlman li panike, li sou chòk. Sela vle di ke. Si w gen telefòn lòt frè Bittar la, voye pou nou pa SMS, e pwobableman donk nou kapab fè yon ti pale avè l, oke? Donk si w genyen l, voye l pou nou pa SMS, tanpri. Louko, pou m tèmine, m ap di popilasyon an, rejwenn nou Kafou Aryopò. Lè militan, rejwenn nou Kafou Aryopò. Jan Ti Manif gentan prezan deja. King Fok gentan prezan deja. Rejwenn nou Kafou Aryopò pou n al pote solidarite nou, pou n al mande liberasyon doktè Bittar pa lè ravisè. Nou di san kondisyon, pa gen yon goud k ap bay. San kondisyon pou yo lage doktè Bittar. Trè byen. Mèsi anpil Fernando, n ap kenbe kontak, oke? Paske la nou pratikman, donk, nou pratikman ouvè mikwo n la, donk nou sanse la, nou mobilize, e jisteman, donk pou nou kapab asire nou jwenn liberasyon, donk doktè Bittar, oke? Kote doktè Bittar ye? Ki bò l ye? Ki bò doktè Bittar ye? Gen kèlke moun ke m konnen ki rele m, ban m di de, twa moun ki rele m, de moun ke m konnen ki di m, yo lage doktè a. Koute. Non men Fernando sot pale avèk frè l la la. Wi, kòman yo a? Yo pa ka lage a, se bay yon enfòmasyon klè. E nou mande, nou menm nan Maten Deba, nou mande a dwayen inivèsite Notre Dame ki gon enfòmasyon sou kesyon doktè a. E ou kap kontakte Louko Désir nan 44 54 57 57, 44 54 57 57. Voye yon SMS, voye yon SMS. Epi dwayen inivèsite Notre Dame. E ou gon enfòmasyon, enben ou ka kontakte nou e nan 44 54 57 57 oubyen e 36 50 16 68. Non, antouka, li trè enpòtan. Donk, atansyon, e la, n ap chèche liberasyon, donk, doktè Tout geto, nan tout geto, tout geto, tout kote. Bravo, nou jwenn baz. Tout enfòmasyon nou genyen, e fè l rive kote l dwe rive pou pèmèt ke doktè a li menm li libere. Ok. E gen yon zanmi m la, bon, ki te opere la avan, se doktè a ki opere l. Vrèman, on polisye ki te vrèman an difikilte, se doktè a. Se tout moun, alò, feedback lan tèlman pozitif pou doktè a. Trè byen. E vrèman, se yon moun, se moun tout moun. Trè byen. Moun tout moun, li enpòtan pou li ta jwenn liberasyon l nan pa twò lontan, paske fòk li jwenn liberasyon l. E tout moun k ap tande, m si ke moun ki fè aksyon an, mesaj la ap rive nan zòrèy yo e y ap koute emisyon Maten Deba. Trè byen. Antouka, donk, n ap chèche kote doktè Bittar ye, e doktè Jerry Bittar, donk, yon moun ki gen enfòmasyon, donk, sou doktè Bittar. Donk, la, vrèman, n ap ouvè liy nan pandan kèlke minit. Sèlman si w gen enfòmasyon, si ou gen enfòmasyon, si w ta wè machin ki antre yon kote, si w ta gen enfòmasyon. Nou pa bezwen moun, pèsonn moun k ap rele la, k ap pale lòt bagay, oke? N ap chèche liberasyon doktè Bittar. Donk, si gen de moun ki ta gen enfòmasyon sou petèt ravisè, nan ki zòn kote l ale, de bagay konsa, donk, pa gen pwoblèm, ou kapab rele nou, donk, 44 54, donk, 57 57. Donk, la, m panse ke vrèman, sa, li inakseptab, paske doktè Bittar, se doktè peyi a, oke, li rann anpil sèvis, anpil moun pratikman, donk, nan peyi a, a tout sektè, oke. Donk, vrèman, nou mande liberasyon doktè Jerry Bittar, donk, ke ravisè yo, enben, ke yo antann yo, donk, pou yo kapab libere doktè Bittar, donk, san kondisyon. N ap pran kanmenm kèlke apèl, ann ale. Èske w gen enfòmasyon, donk, sou ki bò doktè Bittar ye? Ann ale. Alo? 44 54 57 57, alo? 44 54 57 57, alo? N ap chèche, n ap chèche enfòmasyon. N ap chèche enfòmasyon. Ok? E Assad Voici, ou kapab rele nou. Donk, la, pou le moman, donk, popilasyon an pratikman ap reyini nan kafou ayewopò, donk nan kafou rezistans lan. Ok? Donk, se si ke yo pral mache la, donk, pou mande liberasyon, donk, doktè Jerry Bittar. Ann ale, 44 54, e ou gon enfòmasyon ou kapab pataje avèk nou? Bonswa Dezi, kòman nou ye? N ap salye tout oditè oditris Maten Deba yo. Se yon plezi ke pou n pase nan emisyon an. E ki enfòmasyon gen? Ki enfòmasyon gen? Bon, nou pa ka di nou gen enfo, men n ap pot solidarite nou e n ap mande pou tout popilasyon an leve kanpe pou nou jwenn liberasyon doktè Bittar. Dakò, pa gen pwoblèm, ok. M pa konnen èske m gen enfo, si ta ban m yon ti chans m te pataje l louko nan emisyon an, pandan m jwenn ti chans la. Pataje kisa? Nou sou kesyon, nou sou kesyon, nou sou kesyon doktè Bittar, ok? Donk, pa gen pwoblèm. Wi, m pale de li deja, e sa fè m mande yon ti chans si. Non, nou pa ka pran lòt, non, ann ret sou sa sèlman, dakò? Ok, mèsi anpil, ann ale. La, n ap sansibilize, donk, tout sektè, ann ale. Èske ou genyen enfòmasyon, kisa w wè maten an, èske w kote yon bagay, èske w tande, pataje yon bagay avèk nou si w genyen. Bonswa, alo? Sa byen fè m mal lè m tande bagay sa, so yon gwo doktè konsa pou yo kidnape, so sa byen fè m mal. Ok, mèsi anpil. Kominikasyon sa pa klè. Ok. Assad Valcy, ou kapab rele nou, paske m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou. Donk, doktè Jerry Bittar. Ok? Donk, la, lapolis, lapolis, nou pa tande lapolis. Pòtpawòl lapolis la, donk, si ou kapab fè yon pale avèk nou, donk, nou t ap vrèman apresye sa. Nou t ap vrèman apresye sa. Donk, ki premyè enfòmasyon ke lapolis, anfèt, te deja genyen, donk, sou kidnapin sa a? E èske lapolis enfòme? Èske moun yo rele tou deja? Èske nou pran kontak avèk fanmi an? Donk la, vrèman, donk n ap chèche, donk, enfòmasyon, donk, sou kidnapin sa, donk, kidnapin ki fèt sou doktè Jerry Bittar maten an. Donk, madam, mesye, donk, lakay li, lè l ap soti lakay li, donk, Pèleren 4. Nou di ke doktè Bittar, li rann sèvis a anpil moun nan sosyete a, kit se te militan politik nan opozisyon, kit se te militan politik, donk, nan pouvwa, e kit se bandi ke lapolis arete epi nan echanj de tir yo ta blese, kit se polisye ke bandi tire sou yo, donk doktè Bittar toujou la pou tout moun, e vrèman, donk, kidnapin sa li deja antrene, donk, a yon arè de travay de tout anplwaye lopital Bernard Mezyo, e lopital la fèmen la nan moman n ap pale a la, donk yon moun ki malad kounye a ou pa menm bezwen ale, donk, nan lopital Bernard Meuze, moun ki te gen malad nan lopital Bernard Meuze al chèche yo, ok, moun ki te gen malad, donk, Bernard Meuze al chèche yo, donk, la, e vrèman, donk, nou ta swete vrèman ke ravisè yo konprann ke doktè Bittar se yon moun vrèman ke peyi a bezwen. Alo. E bonswa, ou gen enfòmasyon pou nou? Ann ale. Non, m pa gen enfòmasyon de Santo Domingo. Okontrè, se yon enfòmasyon m bezwen mande. Mwen gen yon moun aktyèlman ki nan Petyonvil la, ki gen tout sentòm kowonaviris yo. L ap rele nan nimewo yo bay la pou l konn nan ki lopital li ka ale, omwen pou l fè yon tès, li pa ka konnen. Donk, si Ki nimewo moun nan? Ban nou nimewo moun nan, n ap rele l pou ou. Ki nimewo moun nan? Bon, m pa ka bay nimewo moun nan sou lè. Voye l pou nou pa SMS. Voye pa SMS pou nou, n ap kontakte l. Ok, mèsi. Dakò, mèsi anpil. Alò, men menm bagay la, wi. Alò, sa se yon madam ki an Repiblik Dominikèn, ki an kominikasyon avèk yon moun nan Petyonvil, ki genyen sentòm kowonaviris, l ap rele sou nimewo telefòn yo, ok, pa gen, pa janm gon moun ki gen bon nimewo telefòn nan. Ok, donk kòman di, vrèman, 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 ok, vrèman, vrèman, ok, donk l ap rele sou nimewo telefòn yo, pa gon moun ki reponn donk nimewo telefòn nan. Ok, donk la, l ap voye telefòn nan ba nou, nou pral eseye gade. Bon, bonswa, ou gen enfòmasyon? Bese volim telefòn bò lakay ou a. N ap chèche enfòmasyon. Bese volim radyo bò kote w la. Alo? Wi, Louko, kòman nou ye? Anfòm, anfòm. Ki enfòmasyon ou kapab ban nou? Tanpri. Bon, se pa tèlman enfòmasyon. M ap mande popilasyon an mobilize jiskaske pou nou jwenn rezilta doktè a. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Liberasyon doktè Jerry Bittar. Liberasyon doktè Jerry Bittar. Kèlkeswa moun nan ki ta gen enfòmasyon, donk pa ezite, donk pataje l avèk nou, donk nou isi an nan emisyon Maten Deba. Èske ou gen enfòmasyon? Alo? Alo? E kèlkeswa moun, men Pierre Martin, e pèsonn, èske ou wè nan kisa nou ye la a? Sa di, kidnapin nan tou, menm jan avèk kowonaviris la, nenpòt ki moun ka pran l wi. Ah wi? Nòmalman, monchè. Ah wi? Ah wi? Nòmalman. Ah wi? Sèl bagay doktè Bittar, se pa pa aza. Wi, se pa pa aza. Non, non, se yon moun y al chèche lakay li, yo t ap tann li devan lakay li. Wi. Se pa aza li. Donk, gon men dèyè kidnapin sa. Non, men se yon bagay klè, se klè. Gonmen dèyè kidnapin sa a. Non, bon, mobilizasyon ap ede, e men fòk pwòp fanmi, moun ki prè misye, fòk yo ede nou tou nou menm. Trè byen, trè byen. Bon seri de enfòmasyon, menm si nou soti nan lopital la nou sot pran, pandan n ap pale la, menm si se frè l oubyen yon moun ki pwòch li, omwen yo te k ap rele nou jisteman pou yo di nou yon bagay. Trè byen. Èske se vre e li nan men yo, èske yo poko jwenn li, èske yo jwenn yon apèl, yo te kab di nou yon bagay. Trè byen, trè byen. Antouka, se trè difisil. E antouka, donk, n ap chèche enfòmasyon e nou egzije, donk, nou mande, donk, liberasyon doktè Jerry Bittar, madam, mesye. Donk, emisyon sa a, se jisteman se yon emisyon e pou tout moun ka santi yo konsène. E moun ki ka pale avèk de moun nou konnen ki nan baz, ki nan geto a, oke, pale avèk moun yo, oke, e pou n ka fini, e plizoumwen, donk, konnen, donk, kijan nou kapab fè mesaj sa rive, donk, nan zòrèy ravisè yo. Paske, alò, toutan yo toujou ap di, byen antandi, depi kidnapin fèt, yo toujou mete Vilaj de Dye a. Men kounye a, si jan yo ye la, pa gen antre, pa gen sòti, e doktè a gen dwa pa desann anba, yo gen dwa pa desann anba avè l, kounye a kote l ye. Èske l nan Petyonvil? Non, pa konnen. Èske l, vwala, paske sa enpòtan, wi. Èske l nan Tomasen? Paske kote Jan Bisantnè ye anba a, li fèmen. Mentnan, kibò doktè a ye? Trè byen. Ou konprann? Trè byen, trè byen. Donk se enpòtan ke si gen moun ki gen enfòmasyon, li enpòtan pou nou fè ki de dwa jwenn enfòmasyon an pou kapab aji jan yo dwe aji. Konprann. Trè byen. Donk li enpòtan paske, ekoute, lopital jeneral, m te ka di, kaziman disfonksyonèl paske pa gen tout bagay. Donk se Bernard Meuze ki vrèman lopital de referans. Louko ka pran kontak ak lapolis pou yo konnen kisa ki. Bon, nou pral eseye fè kontak avèk pòtpawòl lapolis lan. E jisteman pou nou konnen donk o nivo de lapolis donk si gen dispozisyon donk ki pratikman donk y ap pran pou sa. Se si ke donk lapolis pratikman okouran menm la menm si ke fanmi an pa rele paske le pli souvan lè ravisè yo donk konn pran moun. Yo konn di ke epi si yo rele lapolis, donk sesi, sesi. Men la se piblik, la li pratikman piblik, ok. E la se tout moun ki pou mete men, e se tout moun ki pou mete men. Nou deja donk gon viris kowona donk ki deja donk ap menase donk peyi Dayiti. E lopital Bernard Meuze, ok, se yonn nan lopital de tout fason, m ka di w ke ki mye ekipe pratikman nan peyi a. E lopital Bernard Meuze si l ta fèmen, donk sa ap yon kou di donk pou peyi a, pou Ayisyen, pou ti malere sitou. Ok, paske lopital Bernard Meuze resevwa tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, e tout kalite moun, donk pratikman donk nan peyi a. Sa fè ke nou menm nou klè ke nan Maten Deba, n ap bay kout men pa nou an, ok, n ap fè sansibilizasyon sa a, e pou n asire n ke tout sektè santi yo konsène, ok, pou omwen mesaj la, la va rive nan zòrèy donk ravisè yo, donk pou mande yo pou yo libere, libere san kondisyon, donk doktè Jerry Bittar, donk doktè Jerry Bittar, donk antretan, donk popilasyon donk deja nan kafou ayewopò, Lemay rive pou nou, donk nan kafou ayewopò, donk Lemay rive pou nou, donk nan kafou ayewopò, e se si ke donk yo pral mache, donk antouka, ann eseye kanmenm avèk kèlke apèl, e rapidman, n ap chèche enfòmasyon, ann ale, ki enfòmasyon genyen? Alo Louko, kòman nou ye? Anfòm, anfòm. Se pa konfime doktè a poko, doktè a poko libere. Non, li poko libere, non. Non, sa m di w la m gen libere, li poko libere. Ok. Bese, bese volume radyo bò kote w la, e pou nou ka tande enfòmasyon byen, wi. Sa inakseptab, sa inakseptab. Yon doktè konsa k ap ede yon popilasyon pou yo chwazi pou yo li yo leve. Menm si m konfime byen de bòn sous, yo poko lage doktè a. Trè byen. Enfòmasyon sa m di w la se, ok? Trè byen, pa pwoblèm. Mèsi. Dakò, mèsi. Mèsi, mèsi anpil. Enfòmasyon, ann ale, bonswa. Wi alo, bonswa. Bonswa. Bonswa Louko, kòman w ye la, anfòm? Nou la, nou la anfòm. Nou la. Ou wè, e konsènan de lapolis, dcpj sou dosye a, l ap travay bèk e dè zong sou li la, darach pye, ke y ap wè dan kèl mezi pou yo jwenn doktè a kote l ye a. Trè byen, ok, pafè. Mèsi anpil. Ok, dcpj, ok, se Poto Franswa ki li ki li mesaj la, dakò. Dakò, pa pwoblèm, mèsi anpil. Nou sou dosye a la, dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, lapolis deja touche pa kesyon an, bon, byen antandi, depi maten. Selil danlèvman. Selil danlèvman ap travay sou li. Alò, nou fè kontak avèk lapolis toutalè. E donk la, se si ke lapolis deja ap travay donk sou kidnapin sa. Donk, antretan, ou menm ki ap tande emisyon Maten Deba espesyal sa, e si w gen enfòmasyon, ann ale, e fon ti pale avè nou. Alo? Wi, wi. Wi. Bese volim radyo bò kote w la. Gracia pou yo mande. E menm gang Gracia yo. Trè byen, trè byen, trè byen. Mèsi anpil. Menm gang Gracia yo. Mèsi anpil. 44 54 57 57. Donk, mezanmi, sa li inakseptab. Sa, m p ap ban nou manti, Ok, donk sa, nou p ap ka pran sa nan peyi a. Ok, donk nou mande liberasyon, donk, doktè Jerry Bittar, donk san kondisyon, donk isi an, donk nou menm nan emisyon Maten Deba. Donk, kèlkeswa moun nan, donk, ki gen enfòmasyon, pa ezite rele lapolis, bay enfòmasyon ke w konnen an, donk, a lapolis. Si ou swete, donk, entèveni egalman, donk, nan emisyon Maten Deba, ou kapab toujou rele, donk, w ap kapab fè yon ti pale avèk nou, donk, nan emisyon Maten Deba. Bagay la deja difisil, bagay la deja trè difisil, mezanmi. Bagay la trè, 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 trè difisil. Nan peryòd kote nou bezwen medsen, nou bezwen lopital. Yeah, difisil. Vrèman. Louko, mwen pale avèk yon responsab. Yon responsab ki konfime mwen. E tout baz yo ke ou te rele nan mikwo ou, len rele lòt pou yo wè si. Chak nèg rele lòt la. Yo ta dwe lage doktè a. Yo ta dwe. Oh, yo ta dwe lage doktè a. Men, tout tan nou poko jwenn fanmi an, nou pa ka konnen si lage, si pa lage. Trè byen, trè byen. Paske yo, fason y ap lage l la tou, yo gen dwa depoze l yon kote. Se sa k fè tout moun ki pase, ki wè, alò nou pa konnen ki machin doktè a genyen. Trè byen, trè byen. Nou pa konn ki machin li kouri. E yo ka lage l yon kote, donk li poko jwenn fanmi an. Èske telefòn li nan men l, nou pa konnen. Men de tout fason, youn nan pwòch yo oubyen responsab lopital yo ta dwe rele nou. Trè byen, trè byen. Ou wè sa m vle di w, pran kontak ansanm avèk nou pou nou konnen nou menm. Alò, selon enfòmasyon ki vin jwenn nou la, jisteman, genlè se ta, sa genlè ta rive vrèman ke yo ta libere l, yon bagay de ce genre. Men kòm di, nou poko kapab konfime, ok, donk, paske jisteman, nou menm nou klè sou kesyon an, nou te mande a tout ekip, anfèt, ki atè a, nèg chèf yo, ok, nèg ki nan Village de Dieu, ki Gran Ravin, mete avèk Cité Soleil, fè kontak antre nou, mete avèk nèg ki nan Savyen, mete avèk Anel Joseph ki nan prizon, fè kontak antre nou mesye, paske jisteman jodi a si Anel Joseph an vi, ok, si Anel Joseph an vi, ebyen an pati se gras donk a doktè Jerry Bittar, ok, si Anel Joseph an vi, an pati se gras a doktè Jerry Bittar. E Anel Joseph kote w ye a la, si w gen aksè telefòn nan prizon an, donk rele tout baz yo, mande pou nèg yo, donk kontakte tout nèg pou n konnen donk kibò donk doktè Jerry Bittar ye. Ok, si l libere, donk voye mesaj rapidman, e m espere ke fanmi an donk ava voye mesaj ba nou, e donk rapidman pou n konnen donk si l libere ou pa. Men la a, m panse ke nou menm n ap fè pati pa nou an, ok, ki se san plis sansibilize pratikman tou lè sektè, ok, pou la liberasyon madam mesye, san kondisyon, donk di doktè Jerry Bittar. Donk, di pandan ke n ap gade kesyon kowonaviris nan peyi a, epi men kidnapin pratikman madam mesye ke oblije fè atansyon avèk li. E bonswa Maten Deba, ann ale rapidman. Sa w gen nan men w? Louko. Wi. Louko, kòman w ye? M salye tout. Anfòm, anfòm. Louko. Wi. Louko, m se nèg Petyonvil. Ok. Gade, ou wè Pèleren 5, nan tèt tèt delo an, toujou gon bakòp an pèmanans la. Nan do Kinam nan, toujou gon bakòp an pèmanans la. Lè w ap rive bò Bèledè lan, toujou gen 3 polisye la. Gade, Louko, li senp, li senp. Ou pa bezwen pale anpil Louko, paske depi maten w ap travay, m konnen w se yon nèg ki travay di. Rele komisarya Petyonvil pou komisarya Petyonvil degaje l bay doktè a. Se twòp atò Louko. Louko pa bezwen pran dezèdtan, twazèdtan ankò. Se klè, komisarya Petyonvil. Paske m se nèg Petyonvil, m konn patwouy sa yo byen. Se nèg yo menm, yo konplis nan kidnapin doktè a. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Doktè Jerry Bittar dwe libere donk san kondisyon. Bonswa, Maten Deba. E alò, lapolis se pratikman sou kesyon an. E bonswa Maten Deba, alo? Alo. E wi, bonswa, wi. Alo, bonswa. Wi. Kòman w ye? Nou la, sa w gen nan men w kòm enfòmasyon, sa w gen nan men w? N ap chèche enfòmasyon, alo? Wi, wi, Louko. E yo poko libere doktè a, paske mwen pale avèk yon moun ki pwòch nan fanmi an, misye poko libere. Ok, li poko libere, trè byen, pafèt. Mèsi anpil. Non, li poko libere. N ap kontinye travay, e si gen enfòmasyon tou, ou mèt tann, m ap enfòme w, m ap lage l ba ou. Pa enkyete w. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Alò, mesye ki, jisteman, donk, atè a, donk, mesye chèf yo, nan Vilaj de Dye, Gran Ravin, Site Solèy, mesye, doktè a poko libere, ok, degaje n mesye, donk chèche enfòmasyon nan peyi a, pou n wè si kiyès, nan men kiyès doktè a ye, epi pou n ka konnen, donk, sa nèg yo ap fè avèk doktè a. Ok, bonswa, maten deba, alo? Alo, bonswa Louko Dezi, nèg lakay mwen. Anfòm, bonswa. Ban m di w yon ti bagay Louko ki senp. Pa bay moun ap, afè kidnaping ap fèt, moun ap di w ap gen domaj kolateral. Lè jou ke yo fon kidnaping, yo tou kraze zòn nan. Lapolis tou kraze zòn nan, kidnaping ap fini. Trè byen. Ok, twòp tolerans ki gen. Mèsi anpil. Se sèl sa m ka di. Mèsi anpil. Alò, m ta renmen fè yon pale avèk Babekyou. E Babekyou, si w kapab, ann fè yon pale. Bese volim radyo e bò kote w la. Alo? Alo, alo? Wi, wi. A, doktè a, li pa lòt kote. Anndan nan Pelerin 5 yo antre avè l kay Jovenel. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Antouka. E Babekyou, m ta renmen fè yon ti pale avèk Babekyou. E paske la kanmenm, m panse ke donk, Babekyou kapab ede. Ok, donk la n ap sansibilize, e atansyon, donk kèlkeswa enfòmasyon ke w genyen, donk pa bliye, pa ezite, e voye l bay lapolis, epi pa ezite, donk rele n isi a, donk nan emisyon Maten Deba. Donk nou egzije, donk liberasyon doktè Jerry Bittar, donk san kondisyon. Paske doktè Jerry Bittar, li ede tout moun nan peyi a, e lopital Bernard Mevs pa kapab fèmen. Lopital Bernard Mevs pa kapab fèmen. Tout peyi, vwala. Aktyèlman la, a bon, lopital Bernard Mevs, jan m t ap di talè a, se lopital jeneral peyi a. Donk sa vle di, li pa ka ret fèmen, e nou konnen anplwaye yo gentan leve kanpe la a. Kondisyon sine qua non pou yo reprann travay, fòk doktè a li menm li libere. Donk sa vle di, gon obligasyon pou doktè a li menm li jwenn liberasyon l. E se nan kad sa la, nou menm nou mobilize pou n jwenn liberasyon doktè a nan nenpòt, pa nenpòt kèl mwayen, fò nou jwenn liberasyon doktè a. Ebyen, antouka, Bawon rantre nan baz, Bawon rantre nan baz, donk n ap pran ankò kèlke apèl, atansyon, pa bliye, donk la nou mobilize, Bawon pase nan kafou ayewopò nan Bawon Lawoz, Bawon Lawoz, donk degaje w rive, donk nan baz rezistans lan, donk nan kafou ayewopò. E kote ke donk mesye yo deja ap mobilize donk pou yo menm tou donk y ap chèche e konnen kibò donk doktè Bittar ye. Bonswa Maten Deba. Alo? Alo Maten Deba. Wi. E de bòn sous, doktè a poko libere. Men yon mesaj avèk tout ravisè yo m te ka di, e ravisè yo pa gen bon kè menm jan avèk Anèl. Anèl, on nèg tankou Anèl etanke bandi, pa t ap arete yon doktè k ap bay sèvis konsa. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Mèsi bokou Denis. Mèsi anpil. 44 54 57 57. Ann ale, n ap pran ankò kèlke apèl. Brawon Larose, rive, rive donk nan kafou rezistans lan pou nou, donk nan kafou ayewopò. Donk rive pou nou, rive pou nou donk nan kafou ayewopò, donk nan kafou rezistans. Donk pou nou kapab konnen donk kòman sa ye pratikman donk atè a. Ann ale, Maten Deba, bese volim radyo bò kote w la. Alo? Alo, bonswa Louko. Bonswa, bonswa. Ok, Louko, egzakteman mwen se yon jèn ki gen yon bagay ke m vle pase egzakteman pou moun ki kowonaviris la. Mwen ap mande yon chans pou yo ban mwen pou m ba l yon medikaman ki se yon te. L ap bwè l epi daprè reyaksyon epi n a konn kisa l ap fè daprè mwen menm. Bon, ann ale rapid, byen ke se pa sijè a sa nan moman la. Egzakteman, mwen pa pral ba li kòmsi m pa pral bay sa m ap fè pou li a dan lèzot. Mwen menm, m ap bay nimewo a, epi mwen m ap fè te a, m ap bwè ladan l, epi m ap ba li l, epi li menm l ap bwè l. Moun ki Petyonvil la, mwen menm Petyonvil egzakteman. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ann fè sa lendi maten, oke? Ok, pa de pwoblèm, dakò. Kenbe la, mèsi, mèsi anpil. 44 54 57 57, ann ale. E n ap rete donk sou liberasyon doktè Jerry Bittar. Alo? Alo? 44 54 57 57, donk si ou gen enfòmasyon, e ann ale, si ou kapab pataje yon enfòmasyon avèk nou. Alo? Wi, alo? Wi. Bonswa. Bonswa. Wi, m ap koute w anba mòn kabrit la Louko, m ap soufri lontan sa pou m rele w nan emisyon m pa t janm. Ann ale, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Sa byen etone nou ke ensidan sa pase pa rapò avèk jan kriz yo ye nan peyi a, nan mond lan. Ebyen. E pandan se sa nou jwenn, jounen jodi a se doktè k ap sibi. Ebyen. Mwen m gon bagay m ka di. M p ap opine sou kesyon zanmi an te poze talè a non. Men m jis ka pote yon apwòch avèk sa misye sot di a. Fèmen radyo la, fèmen radyo a, fèmen radyo a. Bese radyo bò kote w la, bese radyo a. Enben oke. M anfòm wi. M anfòm, m anfòm, mèt pale. Enben oke. Kounye a la m ta, gon grenn bagay ki pou fèt la. E gon lòt zanmi ki sot di w konsa, gen yon bakòp, gen yon pwen fiks ki nan zòn kote. Ki Petyonvil, ya. Rezidan, rezidansyèl prezidan an. Si sa rive, tcheke komisarya Petyonvil. Trè byen. Dakò. Gon lòt zanmi ki te di ankò, kesyone Grasalè. Mwen menm gon grenn bagay m t ap di, zanmi sa a, si l ka gon enfòmasyon konsa, nou ta sipoze kesyone l tou. Trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pase peyi a pa konsa, nou pa ka ap denigre moun konsa, nou pa ka annik rete pou n ap fè kòmsi voye monte, annik di moun, annik panse yon bagay rive, se tèl moun. Trè byen. Li pa konsa. Mèsi anpil. Men sa m ka di w, an gwo, sa fè m mal. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. Oke. Li fè 2 zè 45 minit, n ap fini a 3 zè egzakteman. Donk la m espere ke donk vrèman donk e jodi a, donk, n ap fini pa jwenn liberasyon, donk, doktè Jerry Bittar. Donk, vrèman, enfòmasyon anpil. Alò, fòk mwen di n ke la, sou sa ke n ka antann nou, e se ke doktè Bittar poko libere, oke? Doktè Jerry Bittar, donk, li poko libere. Oke, donk, lapolis ap fè travay pa l, donk, de kote pa l. E selil anlèvman, e Josué, ap travay. Ap travay. Donk, e la, ann gade ansanm, n ap pran ankò de twa apèl. E, bonswa, wi, Maten Deba. Bese, bese volim radyo bò kote w la, bese volim radyo bò kote w la, bese l. Wi, Louko, silvouplè, e gade non, rele Gasè Nèva kounye a pou l ba w doktè a, silvouplè. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi anpil, mèsi anpil. 44 54 57 57, e, ale. E, alo, wi, bonswa. Alo, bonjou. Wi, bonjou. Bon, nòmalman, nou konn zafè kidnaping sa, se yon bagay deta l ye. Sa vle di, se pa ti pèp, se pa ti malere k ap fè l. Sa vle di ke se leta pou nou kesyone, paske li pa pran okenn dispozisyon pou l anpeche kidnaping fèt ankenn kote nan peyi a. Dat depi maten n ap di sa. Èske nou wè lapolis nan lari? Èske nou wè yo trase moun sou telefòn? Èske nou wè yo fè tout bagay sa yo? Men kote w ye a tou zanmi, ou pa konn si yo pa fè l. Nou pa nan yon peyi. Ok? Se ke Kedlè Augustin, se ke Gracia Delva, se ke Jovenel, paske bagay la fèt nan babab Jovenel la. Èske yo ka kidnape prezidan an? Hein? Èske yon moun ka te ka met men sou prezidan yo kidnape l? Donk nèg yo konn sa k ap fèt la trè byen. Sa nèg yo pa vle nan kou nan peyi a, mwen Jovenel gen pou l nan kouri nan peyi a, menm gad kavèl yo ap kite l, pèp la ap manje l. Dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil. 44 54 57 57, bonswa, ann ale. Nou n ap chèche enfòmasyon, n ap chèche enfòmasyon. Donk, si ou gen yon enfòmasyon ou kapab pataje avèk nou, ann ale. E si ou gen bagay ou vle di tou, donk ou mèt pale. Ale, wi. Yeah, monchè, m te jis vle felisite nou, Maten Deba dan lansanm pou sa n ap fè a. Mesye, m pa konnen, doktè a gendwa pa ka remèt nou sa, men Bondye ap beni nou. Kenbe la. Trè byen, mèsi anpil. Doktè Jerry Bittar, kote l ye? N ap chèche doktè Jerry Bittar. N ap chèche doktè Jerry Bittar ki nan men ravisè yo. Donk, nou swete tou ke mesaj sa rive nan zòrèy ravisè yo pou yo libere doktè Jerry Bittar. Oke, paske doktè Jerry Bittar rann anpil sèvis a peyi a, oke, a tout moun nèt. E jodi an, doktè Jerry Bittar, donk, si gon bagay ki rive l, lopital Bernard Meuze ap fèmen e n ap pèdi lopital la. Bonswa, Maten Deba. Bonswa. Bonswa Louko kòman w ye frè pam. Anfòm, anfòm. Monchè si e lan geto doktè a te ye yo tap gentan lage l. Monchè e pou yo tcheke anlè tèt mòn yo paske kote yo pran l lan se anlè tèt mòn mezanmi fò nou fè tèt nou travay pou nou wè bagay la. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil. Alò, mèsi anpil. Alò, m gen yon zanmi la. Wi, alo? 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 Wi, wi, bonswa. Wi. Alo? Ah, yon timoun 10 ans k rele. Wi, wi, alo, wi. Wi, men sou menm telefòn sa a, byen maten tout. E sou menm telefòn sa a, moun sa ki t ap rele la, genlè se yon timoun, sou menm telefòn sa a, e li voye yon mesaj ba nou. Yon mesaj. Tèt chaje. E li fè yon, li mande, nou nan gwo koze la, wi. Nou nan gwo bagay la. Ou imajine w nan moman kowonaviris sa, kounye a men pèp la mobilize, donk anba kafou ayewopò. Èske, madam, mesye, konprann byen sa k ap pase la wi. Èske si yo pa libere doktè Jerry Bittar, fò n al chèche konnen nan ki kontèks wi ke moun sa ki dèyè l la, ekip ki dèyè l la, ki kidnape l la, kidnape doktè a. Èske n konnen ke dosye kidnapin sa ka fè nou bliye kesyon kowonaviris? Ah, mezanmi. Sa k ap trè danjere pou peyi a. Ban m li yon mesaj la, ban m li yon mesaj la jisteman. E, attendez, minit. Alò wi, e n ap chèche enfòmasyon. E m ap chèche enfòmasyon. E, mezanmi, Louko Dezi, e yo genlè ta mande 15 milyon dola. 15 mi. E moun wè sot rele la ki t ap di alo, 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 alo. Alò, gon moun ki pale avè m maten an, yo di m, m pa, se pa, bon, byen antandi, li di m yo mande, lè m te bay, yo di m yo mande ranson. Yo gentan mande ranson, li pa t ban m, m te mande l pri kantite an, li pa t gentan ban mwen. Wè kidnapin sa a, kidnapin doktè Jerry Bittar la, atann nou a kisa l kapab debouche nan peyi sa a. Ok? E jisteman, donk, li parèt tankou se yon kidnapin. Bon, byen antandi, se yon kidnapin planifye de tout lè fason. Ok, paske se nan soti lakay li ke yo pran l. Koumanman! E kite m di nou ankò, ban m raple nou ankò anba jan li ye an, jan yo fè l lan, tout moun rete anndan an. M pa konnen. Èske se pa yon lòt zòn? Ann ale, ann ale. Imajine w, nan moman kowonaviris sa, kounye a men pèp la mobilize li menm anba, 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 e, e, e. Nan kafou Rezistans lan, anba pon an. Anba, anba, e, kawach la. Ok? E, ba on rive pou nou nan Kafou Avyasyon. Fè atansyon, wi, pridan. Wi, bonswa. N ap pran dèzyèm apèl ankò. Wi, bonswa, wi. Wi, bonswa. Wi, bonswa. Wi, wi. A vle di, gen de bagay ki fèt, gen de bagay ou wè k ap fèt nan peyi a, mesye Louko mwen non pa m se Bendji Oba. Wi, gen de bagay k ap fèt nan peyi a, sa vle di ou pa, ou pa, nou poko janm idantifye vre. Paske sa k ap fèt yo, antre yo menm k ap fè reyaksyon pa yo y ap fè a, se pouvwa k ap fè l, pa gen anyen k ap fè l ankò. Y ap rele alba, y ap rele bare epi yo menm, yo menm y ap vòlè ankò. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil. 44 54, ann ale. Bonswa, Maten Deba. N ap pran kèlke apèl, n ap fini a 3 zè egzakteman. Ok, e paske pwogramasyon radyo a fòk li kontinye. Wi, wi, bonswa. Sa w gen pou nou? Sa w jwenn? Nou la. Monchè, gen yon zanmi ki sot pale talè a, monchè, li vrèman di yon bon bagay. Pa egzanp, ou menm konn wè w sou wout la. Eseye imajine bagay sa pou wè. Lè w ap desann, ou jwenn Pelerin 4 anvan Pelerin 5. Trè byen, trè byen. Gen patwouy sou wout sa a. Gen patwouy. Wè, Pelerin 5 gon bakòp polis ki rete nan antre kot prezidan. Trè byen. E lè w rive Tèt Dlo ankò, gon bakòp polis. Sitou dan la matine, gon bakòp polis k ap fè, k ap fè sikilasyon. E pi ba toujou, lè w rive, ou jwenn yon bakòp polis nan kafou bò Kinam nan avèk pou ale Jalouzi a. Trè byen. Men m mande kòman bagay sa fè fèt. Trè byen. E, monchè, m gon lòt enfòmasyon m ap pataje avè w ankò. Se ke, monchè, men m son jèn gason. M te santi, m te santi tout malè, m te santi tout sentòm yo nèt, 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 nèt. Sentòm kolera yo. Ou pa konnen, nimewo m rele sou yo, m pa jwenn on moun, m pa jwenn youn ditou, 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 ditou. Dènye fwa m jwenn on moun nan, m jwenn moun yo, yo di m konsa, o, pou m leve met rad sou mwen al nan lopital. Imajine w, si m ta santi yon bagay konsa. Se menm, menm repons lan w bay tout moun. Menm repons lan. Ok? Mèsi anpil frè m. Se yon maladi m panse ki ka transmèt fasil konsa. M panse moun sa yo te ka vin, ou te ka met anbilans la pou vin pran moun sa pou fè tès pou yo. Epi sa k pi rèd la ankò, tès yo genlè nan men leta yo ye sèlman. Paske pa gen lòt lopital ki bay sa. Trè byen. Dakò, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Ann ale, n ap pran ankò kèlke apèl. Wi, bonswa. Ou gen enfòmasyon? Alo, Louko, mwen sa m t ap, alo? Wi, m ap pale. Sèl sa m t ap di w menn, si tout fwa yo ta fè doktè a mal, se pou pèp la tou boule zòn kote yo t al a doktè a depi yo konn kote l te ale a. Sa twòp atò. Trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Èske nou konn sa vle di sa? Èske, bonswa, bonswa. Wi, Maten Deba, ann ale. Wi, Louko, sa pase? Anfòm. Louko, ou sot di yon bagay ki gran la, frè m. Wè bagay kidnapin sa, fò pèp la veye byen, paske tout 8 ka Kowona yo di an pa gen okenn kote yo ka idantifye yo. E 2 moun pou yo mande, Ketler Augustin Gracia Delva. Dakò, dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. 44 54 57 57. E, bonswa, ann ale. N ap pran ankò kèlke apèl. N ap fini a 3 zè, edisyon espesyal sa a. N ap fini a 3 zè egzakteman. Bonswa. Wi. Alo, Louko, kòman nou ye? Nou la, wi la. M ap salye tout moun ki sou panèl la, mesye. E nou, bon, e pa enfòmasyon non fòseman, men jan nou ye la, jan nèg yo ap fè nan peyi a, afè kidnapin nan retounen la, nèg yo vle detwi peyi a, sa vle di, yo vle nou tout disparèt wi. Kowonaviris li ak nèg yo la. Nèg yo fon vle fon jan la pou nou tout disparèt jan w konn ap di a Louko. Bon, jan nèg yo ap fè pou nou, pou nou disparèt peyi a, pou nou tout mouri epi tou pou nou peyi a pou nou disparèt. Trè byen. Dakò. Mesye m salye w, Louko, e m gon enfòmasyon pou m pou m ba ou wi, men se pa le moman, m panse lendi si Dye vle m ap gen tan pou m rele nan radyo a pou m pale de sa. Dakò, mèsi anpil. 44 54, ann ale. E sa se avan dènye apèl la. E paske n ap pral pran 5 minit pou kapab e, e, New York City fon ti tann, fon ti tann New York. Mèt fon ti tann e sou lin nan. Gbawonn, kibò w ye? E aktyèlman m nan vil la la, depi lè w te bay mesaj la, m ap frape kèk baz pou m konnen enfòmasyon men m poko ka jwenn bon enfòmasyon menm. Ok, ou pa jwenn anyen menm? Non, m pa jwenn anyen menm. Sa vle di ke si yon nenpòt moun ta gen ide ta pou anba a, paske anba a deja an karantèn, pa gen anyen ki ka fèt anba a. Pou Vilaj de Dye, moun pa byen panse sa, paske anba an karantèn, pa gen moun ki ka antre a moun anndan an. Men m ap frape kèk pòt, e m ap frape kèk pòt, kèk baz m konnen nan vil la la, men bagay pou m chache enfòmasyon. Men pa gen moun ka met ide de Vilaj de Dye, paske pa gen moun ka pran moun kontre avè l. Jan lapolis kadre anba a, pa gen moun ka pran chans penetre yon moun an perimèt la. Trè byen, pafè. Ok, dakò, bon, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Alò, m ap kontakte kèlke baz, epi m ap fè w konnen sa m jwenn kòm repons. Enfòmasyon, dakò. Ok, dakò. Alò, nou menm tou, donk, n ap chèche enfòmasyon pratikman, donk, nan lari a, madam, mesye. E, wi, donk, Brawon li nan lari a. Ou konnen Brawon se pawòl geto, donk, li atè a nan baz yo. E alò, jisteman, li klè, moun ki petèt ka di ke se Vilaj de Dye, pa gen mwayen. Paske zòn sa barikade nèt. Ok, nèg Vilaj de Dye pa ka soti e yo pa ka antre sou yo. Dayè, ou wè l, bon, nou t ap sot fè emisyon anndan, yo te oblije kenbe l. Donk, tèz yon premye oditè a, li ta plizoumwen prèske kenbe, wi. Ke se ta anlè yo kenbe, yo kenbe doktè a. Wi, e tèz la. Oubyen nan zòn avwazinant yo. Nan zòn avwazinant yo, trè byen. E se klè. Ann ale. New York ou la? E New York City ou la? E alò gen yon moun ki New York la, ki jisteman sou lin nan, e ki te swete donk plase yon mo. Ah, monchè, pran New York la. E wi, ou gen nouvote? Alo? Alo? Wi, wi. Louko, m ap di w yon bagay. Monchè, pa gen anyen. Maten Deba di pou l pa, se pa verite non. Trè byen. W ap sonje sa k pase lè, kòman misye rele menm? Misye di konsa, w ap pral wè l nan lòt mwa sa a. Wè, 5 segonn, wi. 5 segonn te pale, wi. Wè. New York boul, Etazini ap pral boulvèse. Sa w wè? Wè, Makati, Makati, trè byen, Makati, wè. Makati, Makati. Wè. Sa w te wè? Sa w wè, Louko? Non, tout bagay, tout bagay fini, monchè. Anpil, anpil boulvès. Wi. Mwen premye fwa m pale nan Maten Deba, men Louko, m resi jwenn telefòn ou. Eben. Monchè, Louko, se, ou pa gen, se pa verite. Eben, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ann raple, gon bagay Makati te di tou. Li te di gon gwo tèt nan Karayib lan ki pral tonbe. Ki pral tonbe. E ou konnen genyen, e m kwè lajistis amerikèn mete, e kalifye Nicolas Maduro kòm gwo teworis, yo mete lajan dèyè l la pou sou tèt li pou ta pran. Ezayi, fò ti tann. Wi. Trè byen. Ezayi, sa w gen nan men w, sa w jwenn? Louko Désir. Wi. E n ap pote yon presizyon nan kad emisyon k ap fèt la jodi a la. E fò w bese, fò w bese volim radyo bò kote w la. Wi. La question, il faut voir la question sur le plan technique. La question kidnapping, li pa gen sèlman a wè avèk kesyon zòn kote popilè, moun ki te popilè, ki nan zòn popilè. E, ebyen, jan bagay la pase a, e n ap konprann. N ap konprann jodi a la, kidnaping nan fèt e nan zòn Pèleren 4. Fòk ou konnen jewografikman kote kidnaping nan fèt. Mentnan, fò al kontwole egzakteman lye de travay e moun nan, lye de travay li, e w ap kontwole tou egzakteman e zòn lakay li, w ap kontwole anviwònman l. Eben. Ok, mentnan kounye a la, kidnaping sa a ki fèt la, dabò fòk yo kontwole anviwònman mesye a, fò yo kontwole ansanm de tranzaksyon ke l konn fè, e fò yo kontwole egzakteman, enben, nivo zòn travay kote l konn ye tou. Epi kounye a la, yo pral kontwole. La, n ap pale de cellule kont anlèvman o nivo de la DCPJ, de la Direction Centrale de la Police Judiciaire, lè l te gen nan tèt li Michael Lucius, enben, e tout sa yo, yo te mete yo an koz. A savwa, tout ou kontwole egzakteman anviwònman kote moun nan ap evolye, kote l abite, epi ki kalite tranzaksyon ke l konn abitye fè. Mentnan, jodi a la, ok, il faut voir, mentnan, la zone Pèlerin 4, èske kidnaping nan pa sòti anwo Fermat, anwo Tomasen, nan zòn Pèleren menm, egzakteman, Petyonvil e ozalantou, men nan fòk il faut voir tout ça, dakò? Donk se sa, jodi a la, jwèt nan men DCPJ pou l degaje l, pou l demele l, ok, pou l degaje l, demele l, rejwenn, ok, mesye a, doktè Jerry, Jerry, pou ke lopital la kapab rebay moun sèvis kòrèkteman. Dakò, mèsi anpil Esaü, mèsi anpil. Bon, e n ap oblije mete fen, donk, non, li poko rive, nou rete. Wi, nou rive. N ap oblije mete fen donk a edisyon espesyal sa a. Ok? Paske ou konnen ke radyo a se pa gen lòt emisyon. Gen lòt emisyon, se yon radyo, kòm di, politik, politik, politik. Ok? Nou fè le meilleur de nous-mêmes. Mèsi anpil donk a direksyon jeneral radyo a ki te pèmèt ke nou te pran ti tan sa pou nou te fè kanmenm kanpay de sansibilizasyon sa a otou de kidnapin sa a, donk de doktè Jerry Bittar ke yo kidnape maten an lè l ap soti lakay li donk a Pèleren 4. E nou vrèman swete ke donk yo libere donk doktè Jerry Bittar. Men kòm mwen di n se vrèman domaj paske e koute ou pa ka anpeche moun yo ok e nan katye popilè yo ki trè atache a doktè Bittar pran lari pou mande liberasyon l ou pa ka anpeche sa. Paske l te itil yo. Paske gen de militan Si yo pa mouri, si yo ret vivan jodi a la. Se doktè a. Se doktè a, se lopital Bernard Meuze. Bernard Meuze. Ok? E nan moman kowona a, kote gen de polisye. Ah, gen de polisye. Gen de polisye. Si se pa doktè a, si se pa Bernard Meuze, yo t ap yo t ap, yo gen dwa t ap gen yon andikap, oubyen yo t ap gentan mouri. Donk sa vle di, li bay, se yon lopital ki bay sèvis a tout sektè. Kòrèk. Donk se vrèman domaj ke se nan moman kote ke n ap pale de kowona e ke ou konnen ke an prensip nou pa ta dwe rete nan foul. Enben, jodi an, si gen manifestasyon pou mande liberasyon doktè a, ou pa ka anpeche sa non. Menm lapolis pa ka anpeche l. Alò, premyè manifestasyon an, se lopital la menm ki fè l. Wi, lopital la ki deja fè l. E se an gwoup, se an mwe yo t ap rele. Ou konprann sa ki gen la. Donk, si gon bagay ki rive doktè a, si yo pa libere l, oudimwens si yo ta libere l kontre ranson, lopital ap fèmen. Fòk mwen di nou tou ke lè frè Bittar, yo gen lontan, yo te bezwen fin avèk bagay lopital sa a, tèlman yo gen pwoblèm. Yo menase pou yo te fèmen lopital la pandan plizyè fwa deja. Lè frè Bittar menase pou yo te fèmen lopital la pandan plizyè fwa deja. Sa di ke si se kontre ranson y ap libere donk doktè Bittar, ou mèt deja konnen ke lopital la ap fèmen. Mentnan, si ta gon malè k rive doktè a tou, swa jan yo konn fè lè yo kidnape moun nan, yo touye l oubyen yo bat li, lopital la ap fèmen. Tou sa ankò, ok, donk se kont enterè peyi a, kont enterè donk popilasyon an. Men ki dèyè sa a, fò n al chèche konnen l. E deja, wè kesyon.